San n pa vin voye moute sou pèsonn, san n pa vin choute sou pèsonn, men nou vin di pèp ayisyen an, Moïse Jean Charles gen 2 ministè nan men l. Li gen ministè de la jistis nan men l. E n pwofite espas sa pou n di kòman w fè gen ministè de la jistis nan men w pou Anèl toujou nan prizon, pou Babas toujou nan prizon, pou Jòb toujou nan prizon, pou gen prizonye politik. Kòman se fèt-il ou gen ministè enteryè nan men w pou gang alèz nan lari an ap mache kidnape, touye moun san pwoblèm? Sa vle di nan CSPN nan pou kont pa l, Moïse Jean Charles gen 2 reprezantan. E nou vin la maten an pou n di Moïse, pandan gen pwoblèm polisye, sa vle di inite espesyalize yo, yo manke, ou menm pou kont pa w ou gen 5 polisye avè w. Ou pa menm gen kouraj pou w ta di pa rapò a sa k gen la, bon w voye 3 ladan yo al sèvi pèp la. Ou pa fè sa. Ou kenbe 5 avè w. Viv Ayiti te tande w ap mache nan tout radyo pale di w pa gen ministè enteryè nan men w. M ap raple w, aprè lanmò Jovenel, Viv Ayiti te rankontre avèk Ariel. E te gen lidè politik ki te la, ki te di, yo menm ba yo ministè enteryè, y ap siyen pou ou. Ebyen Ariel te di m pa ka ba nou ministè enteryè, paske m deja gen mo pa m avèk Moïse Jean Charles, m deja jwenn yon akò avèk pitit Desalin, donk ministè enteryè e pou li l ye. Pa vin blofe moun. E dènye bagay la, kòman pou se Moïse k ap fè rankont avèk yon seri de gang pou fè kitel chita avèk yo? Pou fè kisa? Pa rapò a sa k gen la? Viv Ayiti denonse sa paske nou soti nan katye popilè. Nou se nèg geto. E tout ensekirite sa k gen la, premye katye k touche ladan l, se katye popilè yo. E nou vin di Moïse Jean Charles, fon kanpe pou nou pa al pi lwen avè w.